Gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo, GARR, ap swiv avèk kè sere degradasyon kondisyon lavi migran ayisyen de partou atravè lemond. GARR pa ka neglije tou rapò ki genyen ant kriz ki genyen ann Ayiti a avèk deplasman an mas manm popilasyon an, swa anndan peyi a oubyen pati kite peyi a ale aletranje. Move kondisyon lavi sa yo ki anndan peyi a se youn nan gwo faktè ki alimante vag migrasyon epi ki konplike reyentegrasyon posib de migran ayisyen ke yo depòte ann Ayiti. Donk, ak yon volim deplase, moun deplase anndan peyi a, ki estime a 1,4 milyon moun, dapre matris swivi deplasman OIM, epi 5 milyon moun k ap viv nan ensekirite alimantè, dapre CNSA. Nou gen yon to enflasyon an mas la, dapre IHSI, ki estime a 20,6 pousan. Donk, epi gen gang yo k ap layite kò yo, k ap simaye vyolans tribò pa bò. Donk, sa a se de eleman nou estime ki konplike anpil lavi pèp ayisyen an. Donk, dwa fondamantal yo pran anpil kou pa rapò avèk sitiyasyon nou sot eksplike la, ki son dwa pou yo jwenn manje, dwa pou yo jwenn laswenyay, avèk yon latriye lòt dwa ankò ki pa respekte. Daprè done GARR dispoze pou ane 2025 lan, 85 pousan moun nou wè ki nan fli depòtasyon ki soti an Repiblik Dominikèn, 85 pousan ladan yo se pou rezon ekonomik yo estime ke yo te pati. Gen 6 pousan ki di se pou rezon ensekirite yo te kite peyi a nan moman ke yo t ap travèse fwontyè. Donk se yon seri de done ki montre efektivman enpak sitiyasyon gen Ayiti a, sitiyasyon Ayiti a sou fli migratwa ayisyen ki prale nan lòt peyi. Yon lòt bò, nou remake tou, malgre ranfòsman politik migratwa yon sèten peyi nan rejyon an pran, malgre diskriminasyon e maltretans Ayisyen ap sibi aletranje, sa pa anpeche toujou gen Ayisyen k ap kite peyi an pou ale nan peyi etranje. Kòm prèv, nou remake, pa egzanp, pou debi ane 2026 la, gen anpil ka de entèsepsyon de migran ke nou fè o nivo de mè de Karayib lan. Gen Turk and Caicos ki fè, gen Pòtoriko ki fè, gen lòt peyi ki fè tou. Donk, se de eleman ki montre efektivman gen anpil Ayisyen, malgre tout sitiyasyon nou tande yo, ki toujou ap kite peyi an pou y ale nan peyi etranje. Bò kote Repiblik Dominikèn, yon eleman ankò ki ka pwouve gen anpil Ayisyen k ap kite efektivman peyi a pou travèse fwontyè ale an Repiblik Dominikèn. Pou mwa mas 2026, lame dominiken evalye a 13 mil Ayisyen kantite moun yo entèsepte nan tantativ pou janbe fwontyè pou ale an Repiblik Dominikèn. Ozetazini, sitiyasyon an ki jan l ye pou Ayisyen? Ebyen, se toujou menm kè kase a akoz pèsekisyon ajan ice ap fè kont migran. Genyen politik restriksyon viza ke Etazini adopte a plizyè moman kont yon sèten, yon pakèt peyi, pami yo gen Ayiti. Genyen kesyon renouvèlman tps la tou ki poko klè, malgre nou wè gen etap ki franchi nan sans sa a, kote ke yo toujou mentni tps la apati de fevriye, epi gen lòt etap k ap fèt pou yo renouvle tps la pou Ayisyen. Malgre etap sa yo, se vre ke gen yon petisyon ki te entwodui nan chanm bas oubyen chanm dè reprezantan Ozetazini ki vote, men gen etap ki rete tankou pase nan palman an epi pou ta gen yon sèten validasyon o nivo de administrasyon amerikèn nan. Enben, nou wè tps la toujou li rete yon eleman ki ensèten pa rapò avèk avni migran ayisyen ki Ozetazini. Gen estrès kotidyen tou, gen diskriminasyon ki ap sibi, gen pèsekisyon. Pou kòmansman ane 2026 la, gen anpil ka moun ki mouri, de migran ki mouri nan men ice pandan ke yo nan detansyon. Pami moun sa yo, gen Ayisyen tou. Gen Emmanuel Damas, ki se yon Ayisyen ki t ap viv Etazini, ke ice te pran arete li, e ke misye mouri an mas 2025 nan men ice pandan ke li te sou responsablite yo. Donk se de eleman ki montre traka migran ayisyen ap pran Ozetazini. Si nou travèse, pa egzanp, Kanada, akoz politik migratwa sere boulon Etazini t ap adopte a, ki toujou an vigè, donk gen anpil migran ayisyen ki te estime Kanada se yon pòt ouvèt, se yon opòtinite pou yo travèse. Donk, si toutfwa ke sitiyasyon ta kòse pou yo, ebyen Kanada bò kote pa l, li menm li adopte yon lòt mezi kote li ranfòse sistèm azil lakay li. Donk, apati de fen mas 2026 la, yo adopte lwa sou ranfòsman sistèm imigrasyon ak fwontyè peyi yo. Donk, lwa sa a pral mete yon seri de restriksyon pa rapò avèk fason te konn trete demann azil. Sa ki rann sitiyasyon ankò pi konplike, sa vle di yon Ayisyen ki te di, monchè, si toutfwa ke y ap pèsekite l Ozetazini e ke l anvi travèse ale Kanada, sitiyasyon pi difisil avèk adopsyon lwa sa. Nan nivo Meksik, sitiyasyon migran ayisyen yo toujou. degrade. Gen anpil bagay k ap pase ki montre efektivman sitiyasyon migran ayisyen nan Meksik pa woz. Pi prè nou gen an mas 2026, gen 2 ti ayisyen, 2 tifi ki mouri nan leta Oaxaca pandan ke yo te nan tranzit, alòske yo te nan yon sant de detansyon ki sou responsabilite leta Oaxaca, vle di leta meksiken. Yon lòt bò, gen Ayisyen toujou nan Meksik k ap pran lari chak jou atravè de karavàn kote anpil migran reyini, y ap travèse, y ap fè de gran mach pou yo eksprime yon seri de revandikasyon. Men nan ka n ap pale la ki se ka Ayisyen yo, gen anpil Ayisyen Meksik ki gen pwoblèm avèk regilarizasyon. E pou sa, yo antreprann yon karavàn kote ke y ap mande COMAR, ki se komisyon nan Meksik ki jere kesyon refijye, y ap fè de egzijans pou ke COMAR trete demann azil ke yo genyen ki an sispan, paske demann azil la, li enpòtan pou migran an jwenn travay, fòk li genyen yon otorizasyon ki ba l dwa kòm refijye nan peyi a, e ke san pyès sa a, yo p ap ka travay, e gen anpil eleman ke yo p ap ka mennen nan lavi kotidyen yo. Nan Turk and Caicos, se toujou menm tablo a, gen mezi restriksyon k ap fèt pou migran ayisyen pa rantre nan peyi sa yo. E gen premye minis, gen minis, alò, alafwa premye minis e minis imigrasyon nan peyi Turk and Caicos ki te pran desizyon, alò, se yon desizyon yo te pran deja, men yo renouvle li kote yo gen yon moratwa ke yo fikse, kote yo di yo p ap bay Ayisyen, yo p ap renouvle viza pou Ayisyen. Donk, se otan deleman ki montre efektivman kondisyon lavi migran pa bèl nan rejyon an. Epi gen an Repiblik Dominikèn, ki se gwo lo a pou nou menm, ebyen, nou konstate avèk endiyasyon, gen anpil migran ayisyen k ap sibi diskriminasyon, y ap sibi maltretans, zak rasis anba yon sistèm ki chita sou enpinite, kote lè ajan migrasyon dominiken, kote lè polisye dominiken fè yon zak sou yon migran ayisyen, anpil fwa se de bagay ki rete enpini, pa gen de swivi ki fèt. Donk, malgre kontribisyon migran ayisyen sa yo nan ekonomi peyi a, enben dwa yo pa sispann pase anba pye. Sa vo pou granmoun, sa vo pou timoun, sa vo pou fanm ansent, sa vo pou fanm nouris, tout pase anba woulo zenofobi, prejije koulè ak zak maltretans. Kòm egzanp, sa nou evoke la, ki lye avèk dwa migran ayisyen an Repiblik Dominikèn, gen an janvye 2026, nan sant dakèy GARR nan Beladè, nou resevwa yon ti bebe ki gen 17 jou, avèk yon zepòl kase. Alò, zepòl li kase, se pandan yo t ap fè manman operasyon nan lopital Maternidad de Altagracia nan Santo Domingo, e ke nan moman yo t ap fè entèvansyon an, timoun nan gen yon zepòl ki kase, men yo pa t bay timoun nan swen, donk yo voye manman a tout timoun nan sou fwontyè a, alòske timoun nan ap soufri nan nivo epòl. Gen 25 fevriye nan maten, de trè to, nou resevwa 5 fanm nouris a tout ti bebe tou blanch sou fwontyè a. Manman sa yo te gen ant 4 a 10 jou depi yo akouche. Donk se lopital ajan imigrasyon an te pran yo e ke yo fè yo pase 2 jou nan prizon nan de kondisyon terib ki pa respekte an di dwa moun sa yo e ki mete lavi ti bebe a alafwa epi manman an an danje. Depòtasyon yo, nou estime, depòtasyon k ap fèt sou fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn kontinye vyole pwotokòl dakò ki siyen sou rapatriman, paske yo fè depòtasyon sa yo tout lè. Anpil migran ayisyen yo depòte sou fwontyè Ayiti avèk Repiblik Dominikèn ap plenyen kondisyon lavi yo alafwa nan sant detansyon e nan moman ke y ap depòte yo kote yo sibi zak maltretans, yo fè rakèt sou yo. Fòk nou di tou, fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn gen anpil rezo malveyan ki alèv, k ap mete lavi migran an danje. Nou ka sonje, soti fen desanm 2025 rive janvye 2026, gen lapolis an Repiblik Dominikèn ki releye yon ka de 4 fanm ansent ki gen tèt koupe o nivo de fwontyè a akoz yon zak malveyan kote yo pran 3 fanm migran ke koupe tèt yo. Donk, se toujou de eleman ki montre efektivman sitiyasyon migran ayisyen yo, ke se swa Ozetazini, o Kanada, o Meksik, yo sanble paske yo toujou ap sibi maltretans, zak diskriminasyon. Pou kesyon done sou sitiyasyon migrasyon pou ane 2026 la, enben soti janvye rive mas 2026, gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo remake gen yon volim depòtasyon ki fèt ki trè wo pa rapò avèk menm peryòd la pou ane pase. Si nou pran 3 premye mwa ane 2026 la, nou te gen 68 223 moun ke yo depòte. Alòske, presedaman, sa vle di pou menm peryòd la, janvye jiska mas 2025, chif sa a te a 55 595 migran. Donk, chif sa a tradui sou plan imanitè, sitiyasyon peyi an, li difisil, avèk kriz nou gen la. Nou pa an mezi ede moun sa yo, volim moun sa yo ke voye tounen an, nou pa an mezi ede yo entegre vrèman lè ke yo vini an Ayiti. Deja moun ki la yo, nou gen difikilte pou nou fè yo, pou nou garanti dwa fondamantal yo. Donk, avèk pil moun sa yo ap voye vini an, se ankò 3 fwa pli konplike pou nou jere kesyon sa. Pi pre nou, an mas 2026, GARR note genyen 22 103 moun yo rapatriye anndan peyi a. Pami moun sa yo, genyen 21 748 ka depòtasyon ke nou obsève sou fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn, o nivo de 4 pwen ofisyèl, tankou Wanament ki rive nan premye avèk yon gwo pik de 8380 ka depòtasyon, swivi de Beladè ki genyen 7844, genyen Malpas ki genyen 3139, epi nou jwenn Ansapit ki genyen 2387. Pami volim depòtasyon sa yo, nou jwenn anpil ka moun vilnerab pou mwa mas la, nan kad operasyon depòtasyon sa yo sou fwontyè a. Te genyen 121 fanm ansent ke nou repere nan fli depòtasyon yo. Genyen 246 fanm nouris ki te fè pati moun yo depòte an mas 2026 sou fwontyè a. Epi genyen 100 moun nou remake ki ap viv ak andikap ki te prezan nan fli depòtasyon sa yo. Epi genyen prezans 229 minè ki pa akonpanye ki te prezan nan fli depòtasyon sa yo. O nivo de sant dakèy nou nan Beladè, nou rive asiste 581 migran, pami yo genyen 429 gason, 97 fanm, 27 tifi, 28 ti gason. Nou ba yo posiblite pou yo dòmi, nou ba yo manje, ba yo rad, ba yo asistans medikal, epi pou sa ki gen de ka vrèman ki depase nou, nou fè de referansman pou yo, pèmèt ke yo al jwenn dòt enstitisyon pou fè swivi pa rapò avèk ka yo. Epi pou depòtasyon nan lòt peyi, tankou Etazini pa mas, pou mwa mas 2026 la, chif yo repati konsa, nou gen Etazini ki voye 118 moun pou nou, gen Jamayik ki voye 46, gen Turk and Caicos ki voye 21, epi gen Bahamas ki voye 170. Fòk nou di Jamayik, pou ane a, se premye fwa, se pou mas la la, yo resi voye moun pou nou. An tèm de rekòmandasyon e pèspektiv, 3 premye mwa 2026 yo montre aklè yon ogmantasyon siyifikatif volim depòtasyon yo pa rapò ak menm peryòd la pou ane pase. Ebyen, gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo denonse kondisyon lavi migran ayisyen yo toupatou, keseswa Etazini, oubyen nan Antiy yo, oubyen kay peyi vwazen. GARR lanse yon apèl solidarite bay tout estrikti k ap defann dwa moun nan rejyon an pou yo kanpe bò kote migran ayisyen pou fasilite respè dwa fondamantal yo. Nou mande tou pou peyi tankou Repiblik Dominikèn, Etazini sispann ak politik migratwa bosal ki anplifye pratik rasis, zenofòb ak maltretans kont migran ayisyen. N ap mande enstitisyon tankou Amnesty International, Kou Entè-Amerikèn dè Dwa de Lòm pou yo kontinye mete presyon sou Repiblik Dominikèn pou fòse yo kanpe sou vyolans ki ap fè sou fanm migran ayisyen, sila ki ansent oubyen ki nouris, yon fason pou pwoteje entegrite fizik yo ak moral. GARR yon lòt kote kwè lakay se pi bon kote pou tout Ayisyen alò ta renmen viv. San yo pa oblije pati, riske lavi yo al pran imilyasyon nan peyi etranje. Nan sans sa a, GARR mande Leta ayisyen asime responsabilite li kòm garan dwa moun Ayiti. Nou mande tou pou Leta aji. Aji kont kriz ensekirite, kont kriz ekonomik ak vyolans ki pa sispann agrave kondisyon lavi Ayisyen epi pouse yo pati ale aletranje. Leta ayisyen gen pou devwa tou pou pèmèt Ayisyen ki vle pati yo fè sa nan bon kondisyon, pèmèt ke yo gen de dokiman de vwayaj pou yo vwayaje an bòn e di fòm atravè de vwa regilyè pou pèmèt ke lè yo rive nan yon peyi, yo pa fòseman pran yo kòm de sib pa rapò avèk kondisyon migratwa yo. Se yon obligasyon tou pou Leta ayisyen fè tout sa l konnen pou kreye bon jan kondisyon lavi Ayiti, pou ankouraje Ayisyen ki deyò yo tounen, pèmèt yo vin pote kontribisyon pa yo, konpetans pa yo, sa yo pran deyò nan chantye nouvo Ayiti a. Pou fini, GARR salye demach mache kontre li wè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan kesyon diplomasi, nan sans pou reprann yon dyalòg ant 2 peyi yo. Se yon inisyativ nou toujou ankouraje, paske nou se 2 pèp k ap viv sou menm zile. Ann di istwa nou, nou pataje yon menm desten. Donk, dwe gen antant ki jwenn. E nan sans sa, nou felisite tou antant ki jwenn pou vòl yo reprann ant 2 peyi yo, sa ki te sipoze kòmanse premye me, men ki pa fèt. Nou ankouraje demach sa yo, men nou ale pi lwen tou, dwe gen dyalòg ki fèt sou kesyon migrasyon. Se pa sèlman pèmèt ke moun vwayaje, rantre Repiblik Dominikèn, men fòk gen de dyalòg fran ki fèt pou gade kondisyon migran ayisyen yo, kijan sa ye, pèmèt ke gen de koulwa de regilarizasyon. Se pèmèt ke yon seri de Ayisyen ki laba ki an difikilte, pèmèt yo regilarize sitiyasyon yo, pou yon fason pou pwoteje dwa migran sa yo, e pèmèt ke yo gen de zouti, si toutfwa ke yo sibi de abi, yo ka revandike. E trè souvan nou konnen anpil patwon toujou eksplwate de kondisyon vilnerab moun yo, kondisyon sanpapye yo, pou yo eksplwate yo. Donk, GARR vrèman ankouraje demach ki k ap fèt vrèman pou Ayiti ak Repiblik Dominikèn rechita sou yon tab diskisyon. Men jan nou di a, fòk, se pa sèlman kesyon vòl n ap pale, fò n pale de kesyon dwa moun, dwa migran ayisyen ki ap sibi maltretans an Repiblik Dominikèn.